Byenvini sou chanèl la, si ou fèk dekouvri l. Ebyen m ap fè nou konnen sou chanèl sa, mwen pral fè yon seri de videyo, yon lis pwodiksyon ki ap gen plizyè pati ladan l. Nan videyo sa yo, ansanm de videyo sa yo, m pral pale nou de kèk liv ansyen pwofèt yo te ekri sou istwa Izrayèl e sou fiti li. Sa k fè m vle fè videyo, sa k fè m antame fè videyo sa yo, se paske mwen gen yon sètitid lè ke pèp Izrayèl mond lan ap chèche sa gen dè syèk la, se pèp ayisyen an li ye. Paske mwen si e sèten a 100 pou 100. E gen anpil Ayisyen ki toujou gen dout sa. Kidonk mwen menm etanke Ayisyen, m wè sa konsène m pou m fè ansanm de videyo sa yo, pou m tante ouvè je anpil nan nou. Paske anpil nan nou, menm ke nou wè verite a, nou imilye l. Pae, m wè sa se nan ADN nou li ye, nou se yon pèp rebèl. E se sa ki toujou koz n ap soufri. E si w konnen istwa Izrayèl nan tan ansyen an, se sa ki toujou koz yo ap soufri paske yo rebèl. M ap envite nou prete atansyon avèk videyo a. Li an fransè, ouvè zòrèy nou byen pou n konprann sa k ap di a. E toutolon de videyo a, mwen m ap fè kèk kòmantè de sa m panse de reyalite pwofèt yo ap pale de Izrayèl antik la, Izrayèl ansyen an, avèk reyalite nou menm n ap viv Ayisyen. Paske rechèch la, sa l ye, se jwenn kèk lyen ki pral pèmèt nou dekouvri vre a 100 pou 100, se nou menm ki vrè pèp Izrayèl la. E m panse avèk ansanm de envestigasyon sa m ap mennen an, depi sou 5 videyo, n ap gentan wè reyalite a devan je nou. Le livre du prophète Osée. Osée vivait dans le royaume du nord d'Israël, qu'il appelle parfois Éphraïm ou Jacob, environ 200 ans après la scission d'avec Juda du sud. Rappelez-vous l'histoire de 1 Rois. Osée a été appelé à parler de la part de Dieu sous le règne d'un des pires rois d'Israël, Jéroboam II. La nation sombrait dans le chaos et en l'an 722, le grand méchant empire assyrien arriva et décima Israël. Encore une fois, lisez l'histoire dans 2 Rois. Osée avait vu tous ces événements venir. Et ce livre est un recueil de ses prédications et écrits, quasiment tous des poèmes, sur une période d'environ 25 ans. L'ensemble du recueil a été conçu de manière à avoir trois sections principales. Voyons plus en détail comment tout cela fonctionne. La première partie parle du mariage brisé entre Osée et une femme nommée Gomer, suite à l'adultère commis par celle-ci. Il n'est pas clairement précisé si Gomer avait eu des amants avant ou seulement après leur mariage, mais ils avaient déjà trois enfants ensemble quand les choses se sont gâtées. Mais l'élément clé de cette histoire est l'instruction que Dieu donne à Osée. Il lui dit de retrouver Gomer malgré son infidélité et de payer ses dettes à ses amants en lui jurant une fois de plus son amour et sa fidélité. Dieu précise ensuite que le mariage brisé et restauré avec les enfants du couple sont un symbole prophétique relatant l'histoire de la relation entre Dieu et Israël. Ainsi, Dieu a été comme un époux fidèle vis-à-vis d'Israël. Il a sauvé les Israélites de l'esclavage, les a amenés au mont Sinaï où il a scellé une alliance avec eux. Il leur a demandé de lui être fidèles à lui seul, mais ensuite les a conduits en terre promise et tout ce qu'ils ont trouvé à faire, c'était de prendre toutes les richesses qui leur avaient été données pour les consacrer à Baal, le dieu cananéen qu'ils se sont mis à adorer. Dieu a donc le droit légitime de mettre fin à l'alliance et de divorcer d'Israël. Et le fait est qu'il pense vraiment à le faire. Mais au lieu de cela, il décide de continuer de poursuivre Israël avec assiduité et renouveler son alliance avec elle. Il dit même pourquoi, c'est uniquement par son amour, sa compassion et sa fidélité. Osée développe ensuite le sens de toute cette allégorie. Il dit que la conséquence de la rébellion d'Israël sera une défaite imminente infligée par d'autres nations et qui sera suivie de l'exil. Mais l'espoir d'une future restauration demeure car un jour, Israël se repentira et recommencera une fois de plus à adorer son Dieu. Jan nou kapab wè sa ki sot di a, nou wè pèp Izrayèl la se yon pèp ki enfidèl avèk Bondye pa li e ki pa renmen swiv lòd. Bondye ba yo yon lòd pou yo swiv, yo pa swiv li. Enben, sa pwofèt la vle di w la, de fiti Ayiti, de pase l. Enben, lè nou te pran endepandans lan, kisa n te fè? Malgre nou konnen se Bondye ki te ba nou l, kisa nou fè? Tout glwa sa, nou bay li a vodou. E tout sa Bondye te kite sou tè a pou nou, tout richès yo, tankou bèt yo, tankou jaden, kisa nou fè avè yo? N al ofri sakrifis avèk vodou, avèk lwa bawon. Enben, nan moman la, ou gentan wè gen yon lyen ase etwa avèk Izrayèl, sa yo te fè lè yo te retire yo nan esklavaj la an Ejip la, avèk sa Ayisyen fè. Ebyen, chak aksyon gen konsekans li. Chak rebelyon sa yo, Izrayèl toujou pini pa Bondye. E dènye pinisyon Izrayèl pran, m ap pale nou de dezyèm Izrayèl la, paske nan moman e twa Izrayèl ki gen la, te gen premye Izrayèl la ki te kolonize pa Ejip, dezyèm nan te kolonize pa Asiri, twazyèm nan li kolonize pa Etazini, Lafrans yo, Inyon Ewopeyèn, m ka di w OEA tou. Eben, chak lè Bondye, chak lè nou fin fè rebelyon anfas Bondye, Bondye toujou ba nou yon pinisyon. E pinisyon gran paran nou te resevwa, se te mete nou nan esklavaj, egzile nou ann Amerik. Se pinisyon sa nou te resevwa. Men lè Bondye wè konsa, si se konsa l ap toujou kontinye ba nou pinisyon. Paske nou p ap janm chanje vre, paske sa nan nou l ye. La Bondye montre w se yon mirak sèlman ki ka sove nou. Paske l pwomèt nou si nou swiv kòmandman l yo, l ap beni nou. Tout richès mond lan e pou nou li ye. Li gentan, li te pwomèt nou sa deja. Tout richès materyèl nèt mond lan, tout lò yo, tout lò ki gen a Wòm, a Lond, nan tout palè wayal yo, Etazini, tou sa, Lafrans, tout lò sa yo e pou nou yo ye. Se pou Izrayèl. Sa se pa Bondye te pwomèt se richès mond lan nèt ki ap pou desandan nou. Dit que cette première section met en place toutes les idées principales du livre. Parce qu'Israël s'est rebellé, Dieu les laissera goûter aux amères conséquences de leurs actes. Mais la force de l'amour, de la compassion et de l'alliance propre à Dieu surpasse le péché d'Israël. Dans les sections restantes du livre, les talents poétiques d'Osée aident à détailler ces thèmes de manière plus approfondie. Alors, il y a deux recueils compilant ces accusations et lamentations sur Israël, et chacun d'eux se termine par un poème plein d'espoir sur la compassion de Dieu et l'espérance en l'avenir. Des chapitres 4 à 10, Osée explore les causes et les effets des infidélités d'Israël. Il répète à plusieurs reprises qu'Israël manque de connaissance ou de compréhension en ce qui concerne Dieu. Le mot connaître, ou yada en hébreu, dépasse le simple cadre de l'activité intellectuelle. Il décrit une connaissance personnelle et relationnelle. C'est la différence entre le simple fait de savoir des choses sur une personne et celui de connaître réellement cette personne. Et Dieu veut qu'Israël le connaisse de cette manière, à travers une véritable relation. Il veut qu'ils expérimentent son amour pour eux à un point tel que ça devienne le type de connaissance capable de transformer leur cœur et leur vie et les amènera à l'aimer en retour. C'est donc la raison pour laquelle Osée passe son temps à dénoncer l'hypocrisie d'Israël dans leur manière d'adorer Dieu. Il souligne en permanence en quoi ils brisent les 10 commandements de l'Alliance, notamment par le fait qu'ils tolèrent les graves injustices commises dans leur communauté pour ensuite aller offrir des sacrifices à Dieu dans les temples sacrés comme si tout allait bien. Mais ce n'est absolument pas le cas. Et ce n'est pas seulement à cause de leur hypocrisie, mais parce qu'ils adorent aussi d'autres dieux. Il mentionne à plusieurs reprises leurs autels de Baal dans les villes de Bethel et de Gilgal. Men si nou kite vrè Bondye a antre nan vi nou, kè nou ap on ti jan mwen andursi. Nou pap wè kisa lòt frè nou genyen pou nou rayi l. Hein? Nou pap wè efò l fè a, se detwi pou nou detwi l. Nou pap wè pou n al touye l kay dyab, pou nou mare l, fè zonbi, tout sa yo. Paske pa gen lanmou. N ap sèvi lòt bondye, pa gen lanmou, l ap mete divizyon nan nou. Nou pap sèvi l avèk tout kè nou vre, se rezon an sa. Nou konnen l egziste, men nou pap sèvi l a tout kè nou. Nou toujou gen yon dout nan sans, nenpòt ti bagay nou gen fò n al konsilte yon ougan. Enben, sou pwen sa a nou ka wè reyalite a, nan de premye pwen yo, nou gentan wè reyalite nou menm pèp ayisyen. Nou gentan wè nou enfidèl vre avèk Bondye, nan sèvi lòt lwa yo, e nan maltrete frè parèy nou ki anba yo. M ap pale sitou de moun politisyen yo, de moun legliz yo, moun ki chèf legliz yo. Se yon sòt de awogans li ye, paske si w inyore lwa Bondye bay la, se yon sòt de rebelyon fè devan je Bondye. Nòmalman fò nou ka wè nou brize akò a a plizyè repriz. Men, nòmalman si gon akò, si nou pa respekte l, kontra ta sipoze koupe. Men, Fò n wè, sa pa fèt konsa. Bondye di non. E pa konsa l fè l, paske l gen konpasyon pou nou, paske se pèp nou l ye. Se li menm ki te chwazi nou. Li te fè papa nou pwomès sa, Abraram, ke richès mond lan se nan men nou l ye. Se pou nou yo ye. Kidonk, men, li itilize plizyè lòt fason, plizyè pwofèt, pou pwofèt yo ba nou mesaj yo. Nou menm nou inyore yo pafwa. Enben, nan ka sa, si pèp la ap toujou ap fè rebelyon, pandansetan, Bondye ki Papa nou ba nou yon lòd pou nou swiv, nou pa fè l, li oblije pini nou nan yon sans. E nan pinisyon sa yo, ki sa l fè? Se pa touye l ap touye nou. Se pa rekonèt li pa rekonèt nou kòm pitit li ankò. Li pini nou atravè de lòt peyi ki ènmi nou. Li pèmèt yo rive lakay nou, kolonize nou ankò, piye sa nou genyen, maltrete nou, imilye nou. Et en plus d'avoir fait allégeance à d'autres dieux, Osée accuse constamment Israël de se fier à leur alliance politique avec l'Égypte et l'Assyrie. En d'autres termes, au lieu de se fier à Dieu pour les protéger, ils préfèrent devenir comme ces nations qui s'appuient uniquement sur leur puissance militaire. Dieu prévient donc que tout va leur retomber sur la tête, car dans peu de temps, l'Assyrie se retournera contre eux pour venir ravager leur terre. Dans cette autre section d'avertissement, Osée donne un cours sur l'histoire antique d'Israël afin de rappeler l'infidélité de cette famille depuis le début. Il commence à faire allusion à l'usurpation du patriarche Jacob. Rappelez-vous, Genèse 27 et 28. Ensuite, il revient sur la rébellion d'Israël dans le désert. Rappelez-vous le livre des Nombres. Il rappelle aussi le choix de Saül, le roi corrompu qui a conduit le peuple à pécher et au chaos. Rappelez-vous les récits dans 1 Samuel. C'est pour Osée une manière de dire que dans cette famille, certaines choses ne changent jamais. Au fait, qu'espère obtenir Osée ? Grâce au chapitre 3, nous savons que Dieu fera quelque chose pour sauver et restaurer son peuple. Et Nou ka plis byen konprann sa k ap di a, nou pral ranplase Ejip pa Lafrans e Asiri pa Etazini. E Izrayèl kòm Ayiti. Pandansetan, peyi sa yo, yo te, se te de ansyen bouwo. Ayiti, e nan antikite a tou, de peyi sa yo, se te de ansyen bouwo Izrayèl. Menm ke Bondye fin retire yo nan esklavaj, men nan yon sans, yo toujou vle gen yon relasyon diplomatik sere avèk peyi sa yo. E peyi sa yo, yo pa janm vle byen, wè byen pou yo. Nou vle viv menm jan avè yo nan sans, nan imite kòman yo abiye, nan rad yo, nan imite fason yo manje, nan imite pratik seksyèl yo tou. Nan ka sa, pwofèt la di nou, sa e yonn nan bagay k ap detwi nou. Nan pran, nan konnen blan se zanmi nou, blan fransè avèk blan ameriken, pou m fè alizyon avèk tan pa nou an n ap viv nan moman la, tan Ayiti a. Paske mwen m di nou deja, mwen 100 pou 100 si ke Ayiti se li menm ki Izrayèl la, se li menm ki pèp Bondye chwazi a. Chapitre 11 est magnifique. Le poème dépeint Dieu comme un père aimant qui a élevé son fils Israël et a tout partagé avec lui. Mais le fils a grandi, s'est rebellé et a bien profité de la générosité de son père, puis s'est détourné de lui. Ce poème montre combien Dieu est émotionnellement torturé. À un moment donné, il se met en colère et naturellement, il prévoit de déverser sur la tête de son fils les graves conséquences de ses actes. Mais l'instant d'après, il a le cœur brisé. Ensuite, il est ému de compassion, puis laisse agir sa miséricorde. Et c'est alors qu'il décide de pardonner au fils qu'il aime, et dit : Comment t'abandonnerai-je, Éphraïm ? Mon cœur s'agite au dedans de moi. Toutes mes compassions sont émues. Ainsi même, si Dieu a permis qu'Israël soit conquis par l'Assyrie et affronte les conséquences de son infidélité, il n'avait pas encore dit son dernier mot. Il y a encore de l'espoir, et c'est tout le sujet du dernier chapitre. Osée appelle Israël à se repentir et à revenir vers Dieu, même s'il sait que cela ne va pas durer, pour la simple raison que c'est le même cycle habituel qui continue de se perpétuer. Mais Dieu dit que le jour arrivera où il guérira leur infidélité et les aimera de bon cœur. Dieu poursuit en décrivant ce nouveau peuple d'Israël guéri qu'il assimile à un arbre luxuriant aux racines profondes et aux larges branches, partageant son ombre et ses fruits avec toutes les nations. Ce qui est une métaphore de la promesse de Dieu à Abraham, illustrant comment Israël deviendrait une source de bénédiction pour les nations. Et pour arriver à ce stade, il faudra, selon Dieu, un acte de la grâce et de la puissance réparatrice de Dieu pour compenser les profondes faiblesses et les tendances égoïstes du cœur humain, de manière à permettre au peuple de Dieu de recevoir son amour pour réussir à l'aimer en retour. Telle est la promesse que Dieu s'engage à honorer. Bondye oblije di sa nan nati nou, nou pap ka chanje vre. Li oblije nan sans se yon aksyon de gras pou l fè. Se yon mirak pou l fè pou nou, pou l chanje nou. Paske yon pwomès li, yon pwomès li te gentan fè nou, fò l kenbe l. Li gentan wè chak lè l ba nou pinisyon an, kè l toujou fè l mal pou nou. Paske se yon Dye de konpasyon li ye. E tout sa yo, tout pinisyon yo te gentan ekri. Kilè li bout? Se an 2019. Sa vle di, li bout espirityèlman. Sa vle di Bondye, 2019, li rachte peyi a. Pinisyon an fini paske l te gentan di Abraram se 400 zan l ap fè. Paske pou sa granparan nou yo te fè a, li te gentan di l ap pini yo jiska twazyèm oubyen katriyèm jenerasyon an. E jenerasyon nou ka kalkile nou sou senkyèm jenerasyon la an Ayiti. Nòmalman, malediksyon an fini, men nou menm si nou pa pran men nou, nou p ap jwenn benediksyon, byen ke nou p ap tounen nan esklavaj ankò, Bondye p ap kite lòt pèp oprime nou. Men pou nou jwenn tout benediksyon sa yo, fò nou toujou swiv pawòl yo. On découvre les tout derniers mots du livre, qui sont semblables à une note figurant en annexe. Il s'agit probablement des notes de l'auteur ayant compilé la poésie d'Osée, qui souhaite finalement s'adresser directement à vous, le lecteur, pour un instant. Et il le fait en ces termes. Qui est sage ? Qu'il comprenne ces choses. Qui est intelligent ? Qu'il les connaisse. En parlant bien sûr des poèmes d'Osée. Car les voies de l'Éternel sont droites. Les justes y marcheront, mais les rebelles y tomberont. L'auteur veut que vous sachiez que la poésie d'Osée adressée au nord d'Israël, quoique très ancienne, ne reste pas exclusive au passé. Car elle révèle des vérités profondes autant sur le caractère et les desseins de Dieu que sur la nature humaine. Et même si Dieu doit exécuter sa justice sur le mal humain, son but ultime, ce qu'il a à cœur, c'est de guérir et sauver son peuple. Bondye di nou, nou menm Izrayèl, se nou menm ki motè mond lan nan sans tout benediksyon mond lan, se atravè de nou menm y ap soti. Premyeman, n ap beni, se nou menm k ap gen plis richès nan mond lan. Dezyèmman, akoz de nou menm, tout lòt nasyon nèt, y ap jwenn benediksyon atravè de nou menm. Kidonk, m ka di nou Ayisyen, mond lan kounye a e nan men nou l ye. Fiti mond lan nèt, tout richès yo e nan men nou l ye. Nòmalman, m ap mande, m ap fè yon apèl avèk tout moun vodouyizan yo ki gen bagay lakay yo, pou yo kòmanse repanti. Paske li ekri nan Bib la nwa sou blan, kòman Bondye pral kraze nou nan Apokalips la menm. Kòman Bondye pral kraze tout bagay lwa yo. Kraze plat an miyèt mòso. E nan Apokalips la fè nou konnen se pou Ayiti li ye. Apokalips destriksyon an, men apokalips kote Bondye ap montre w siy yo pou lemond. Pa l te di nou sa anvan l vini. L ap met tranbleman de tè, l ap mete dife, l ap mete gè. E tout siy sa yo nou gentan kòmanse wè yo. Nou menm nou gendwa pa branche, nou pa konnen l. Men m toujou branche, m wè yo. M wè siy sa yo. Pou l ka ba yon avètisman avèk tout nasyon ki toujou ap oprime Ayiti yo. Pou yo konnen lè a rive pou yo lage l. Si yo pa lage l, y ap peye konsekans lan. Paske, lè w gade, Etazini gentan konnen l pèdi pwisans lan, men yo toujou la. Ann Ayiti, yo di w eleksyon, eleksyon. E bagay la gentan di w, pwofesi a gentan di w, p ap gen eleksyon, se wayòm Bondye k ap vini. Yo konnen l. Yo kanpe la, yo di w eleksyon, yo vin a vaksen yo, tout bagay. Kidonk, Ayisyen, m ta swete nou pran konsyans, fè pwòp rechèch pa nou, li Bib la, paske tout verite nan Bib la li ye. Bondye te di nou nan Jan 14 vèsè 6, li se chemen an, li se verite a, e li se lavi. Kidonk, se pawòl Bondye, se nan Bib la li ye. M swete nou li Bib yo. M swete nou li Bib la byen. Li pasaj sitou apoka, sitou pasaj revelasyon yo. Sa k gen pou pase paske nan moman se sa yo n ap viv la. On moun ki pa kwè l, mwen nan sans, se ou vle ou pa vle kwè l, paske reyalite a devan je w. Mwen pa wè, pa gen yon moun ki pi avèg ke yon moun je l kale k pa vle wè. Kidonk reyalite a devan je nou, m swete nou pran konsyans kòmanse repanti nou paske gen anpil bagay ki pral pase Ayiti. Kay ou sot achte, nèg lan wè pou l vin tire m do pran nimewo. M ta pral tire misye, men m rilaks. Premye bagay ki vin nan tèt mwen, men bon m di w. M sonje papa m te montre m yon ti sòm, L'Eternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Lord! Nèg Pòtoprens, Jakmèl, Jeremi, rilaks. Flatbush. Bondye voye yon mesaj pou Ayiti, Miami, le monde entier, Canada. Kot bad boy yo? Tande, tande. Tande. Si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale, si e pa sa, peyi an li va koule, kankou yon bato ki plen refijye, si nou pa chache Bondye ankò. Si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale, si e pa sa, peyi nou li va koule, kankou yon bato ki plen refijye. Izrayèl chache Bondye, tande. 10 000 sèkèy, gade tout se timoun, pè a priye, men yo pa p resisite. Manman rele, men kadav pa ka tande. Zenglen tou pase, mwen tande blo, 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 la. Si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale, si e pa sa, peyi nou li pral koule, tankou yon bato ki plen refijye. Ayisyen, chache Bondye ankò. Si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale, si e pa sa, peyi nou li va koule, tankou yon bato ki plen refijye. Izrayèl chache Bondye. Mwen konn yon Ayisyen ki t ap vann mariwana. Polis te kenbe l, li di se poutèt manman l te gen kansè, li pa t gen lajan. Kounye an li nan prizon pou konben tan? L ap pale m de revolisyon san solisyon. Men polis yo te pase, mwen te tande blo, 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 la. Si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale, si e pa sa, peyi nou li pral koule, kankou yon bato ki plen refijye. Mesye, sispann tire ankò. Si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale, si e pa sa, peyi nou li pral koule, kankou yon bato ki plen refijye. Ayisyen chache Bondye. Depi mwen piti mwen te konn li Jenèz. Mwen bokse avèk Satan kankou m bokse ak Chavez. Men gen de lè, lespri mwen fèb. Mwen di poukisa politisyen yo fimen zèb. Tande, m ap atake nou kankou yon gèp. Poukisa? Pase ou pa konn fè bon zèv. Mwen konn on politisyen yo rele Malèv. Malè avèk ou si w teste Kalèb. Lougawou yo va manje w kankou yo manje kenèp. Igwòs nan bouda w kankou cheval k ap pran frèt. Tande, menm nan legliz ou pran frèt. Poukisa politisyen pa vle tande prèt? Yele, yele, yele. Kriye, kriye, kriye. Pèp la y ap mande kilè sa va. bouch pale. Si e pa sa, peyi nou li pral koule, tankou yon bato ki plen refijye. Si nou pa chache Bondye ankò, si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale. Si e pa sa, peyi nou li pral koule, tankou yon bato ki plen refijye. Izrayèl chache Bondye ankò.